Salut tout le monde! Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè yon bon fwa avèk bannann bouyi. Pou nou fè li, n ap bezwen fwa, m ap itilize fwa bèf, n ap bezwen sitwon, piman pike, pèsi, magi, epis blende, zonyon, pwavwon, poud adobo, poud paprika, epi poud lay. Pou nou kòmanse, n ap mete fwa a nan yon bòl. N ap retire tout fil blanch sa yo nou wè ki ladann nan. N ap retire yo tout. Nou wè fil blanch yo? N ap rale yo, nou retire yo. Epi, n ap pire sitwon sou li. N ap lave l avèk dlo frèt. N ap mete yon dlo chofe. Epi, lè dlo a bouyi, n ap vide li sou fwa a. Apre sa, n ap retire fwa a nan dlo cho a. Nou wè fil blanch sa yo, n ap rale yo tout, nou retire yo. Fè si ke nou retire yo tout. Kounye a, nou pral asezone l. N ap itilize ji sitwon, epis blende. Mwen gen videyo sou chèn nan kote m ap fè epis lan, nou ka al tcheke l. Yon ti kiyè poud lay, poud paprika, pi poud adobo. N ap melanje l, nou bwase l, tranpe, asezone l, byen asezone. Kounye a, n ap mete yon chodyè sou dife, n ap mete lwil ladan l, n ap fè lwil nou byen cho. Nou wè jan fwa a byen asezone. Kounye a, nou pral fri l. N ap fè l pran koulè. Li fin byen fri. N ap rense bòl ki te gen epis lan avèk yon ti dlo. Epi, nou simen yon ti kiyè dlo sou li, nou kouvri l, nou kite l fri pou 5 minit pou li ka kwit. Kounye a, n ap mete rès dlo a ladan l. N ap ajoute yon ti kras dlo tou piti. N ap mete piman pike, pèsi, n ap kraze magi a n met ladan l. Epi n ap kouvri l. Kite l bouyi pou 5 minit. Jan nou wè l ye la, li gentan bon. Kounye a, nou pral mete zonyon ansanm avèk pwavwon ladan l. Mwen m pa renmen zonyon m yo kwit, se sa k fè mwen mete yo an dènye. Epi li pare pou li sèvi! Sa se rezilta bannann bouyi avèk fwa a. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè fwa avèk bannann sa ki trè trè fasil pou fèt. Si nou renmen videyo a, pa bliye ba li yon thumbs up pou n sipòte m e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste new video. Bye!